Sa k ka fè atis? Byen klere la, wi. Men atis la, ou te basketball? Basketball? M pa konn anyen nan basketball. Ou pa konn anyen nan basketball? Bèl wotè sa sa fè avè l. Ou ka wè nan videyo Lanmou Mari m nan. Ou ka wè nan videyo Lanmou Mari m nan, yo mande m jwe bas. Bon kote direktè a mande m jwe basketball. M di direktè ou ka fè yon lòt bagay? Misye di non, m vle ou jwe basketball. M di ou pa fè m wont. Epi avèk dam ki mennaj mwen nan videyo a, manzè se yon pwofesyonèl li ye nan basketball. So, m di ok, m pap jwe, ban m bloke, m ap bloke manmzèl. So m ret dèyè l, nenpòt nèg gen dwa fè sa. M pa bezwen fò m konn jwe. Lè, pale nou de patisipasyon nan albòm Zenglen an. Bon, patisipasyon an se, nou patisipe nan 3 mizik, e Grèv Bèbè, M swete l danse avèk I Miss My Ex. E 3 mizik sa yo, so far yo di moun yo, yo trè apresye yo. Ba Grèv Bèbè a maestro. Di m nan ki eta dam ou te ye lè w t ap panse a mizik sa a? Bon, youn nan bagay mwen genyen, e je possède le don d'imagination. Donk se de bagay, se pa eksperyans. Ou ka imajine yon fè ki reyèl. Vwala. Epi lè m mete l, lè m ekri li, w ap konnen l rive vre. Se pa eksperyans veki yo ye. Se de bagay m di ok, men kisa m panse k ap pase nan fwaye, men kisa m panse moun yo ap wè yo menm nan, y ap wè tèt yo ladan l. So grèv bèbè, sa se yon bagay ki vrè. Tout nèg ki nan relasyon, depi w nan maryaj, ou pran grèv bèbè a kanmenm. Ou pran grèv, ou ka pa pran l pou 3 jou, men ou pran l kanmenm. A se depi ou vle konsève maryaj ou, fò w fè grèv bèbè. Fò w fè grèv bèbè a. Kounye a fò w kite moun nan e a yon ide sa l ap panse, sa k nan tèt li. Vwala. Paske gen de moun, gen de moun, gen de moun k ap fè gwo bri, k ap goumen avè w. E konsa tou gen moun ki p ap pale, ou fè yon bagay, ou fè yon erè, li pa pale avè w pandan 3 jou. Sa pi di. Grèv bèbè a. Grèv bèbè a fè yon efè sikolojik sou ou ki ekstraòdinè. Madanm ou nan kay ou, li met manje a sou tab, li pa menm di w se manje a la. Sa di li p ap pale avè w. E gade w ap gade w wè manje a la. Gade, ou menm w ap imajine, w ap imajine nan lespri w, w ap di sa manzè konnen menm. Kisa m fè nan lari a l konnen? Oh, I like that. Ou p ap ka montre moun sa. M renmen lè moun ap danse. Ou renmen lè moun ap danse? Ou tèlman konn danse. Sa pa grèv bèbè non, sa se grèv danse. Ay, m swete l danse. Epi lòt mizik ou patisipe ladan l se? Lòt mizik la se I Miss My Ex. Mizik sa, de kisa l pale? Men e sa m ap di w la. Tit de mizik ke w patisipe, ou entegre nan albòm Zenglen an, se de fè ki ka imajinè men ki reyèl. Ok. Jodi a, se de bagay ki imajinè, men ki tèlman gon. Yo imajinè, men yo gon sans reyèl ladan yo, ke e mwen pou di w se yo pa reyèl. I miss my ex, se yon fi w avè l, li tèlman ap trete w mal. Pafwa nou konn kite yon moun, se pou dè rezon trè senp. Ou konn al gon ti kont la, epi tou, li pa rele w, ou pa rele l. Ou gen igo, ògèy, fò w pa rele l, ou di mwen m p ap rele l. E li pou rele m. Epi relasyon an fini konsa. Sa tou fini. Relasyon an fini konsa. E pa yon gwo kont ou te gen avè l non. So kounye a, vin wè ou menm kounye a, ou move on. Li chache yon lòt nèg, ou al chache yon lòt fanm. Èske sa se yon suit de Grèv Bèbè a? Vwala, se yon suit de Grèv Bèbè a wi. Ou sou men w wi. Ou sou men w. Alò, Roger, felisitasyon. Felisitasyon e nou espere ke mesye yo delivre albòm nan jan ke w panse l la. Emosyon ki genyen nan ekriti sa yo a fè ke mesye yo degaje l nan live yo, nan pèfòmans yo. E albòm nan ta rive jwenn tout moun. Vwala. E nou swete ke tout moun yo achte albòm nan. Paske nou gen 12 milyon Ayisyen k ap viv sou planèt tè sa a. Swa 10 milyon an Ayiti e 2 milyon ap viv outremè. Menm si 500 mil ta achte albòm nan, se yon gwo afè. Mezanmi, achte albòm nan. On bèl chif ou ban m la, maestro. Hein? On gwo chif ou ban m la. Gwo chif. Menm si 500 mil ta. A 1 dola, yon grenn, 1 dola, yon grenn mizik vann. Imajine w. Ok. Sa w pi renmen achte l. Vwala se sa. Atis la fè m al pran plezi w, al fè afè w. Mèsi byen. M swete madanm mwen te la. E byen devlope. M swete madanm mwen Nerline Pierre Louis te la. Manmzèl pa la. Li fè gen bèbè. Li ka la kay la, ap gade. Ou live? Wi, la, nou la, wi. Live. E se pa non fè gen bèbè. Oh, li ban m gen bèbè a, nèg la.